Salut tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen kontan rejwenn nou pou yon nouvèl videyo, yon videyo kote ke mwen pral pataje ansanm avèk nou kòman ke kowonaviris la ap avanse avèk fòs andedan peyi Dayiti e ki kantite gwo dega li kòmanse fè nan peyi a. Men avan tou, kite m remèsye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk mwen sou chanèl la. E a ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne ansanm avèk mwen, mwen swete se rezon sa yo ki pral fè w abòne avèk mwen sou chanèl la. Mwen pwomèt nou m ap travay pou nou, mwen kab toujou pote bagay enteresan pou nou, pou nou kab toujou rete abòne avèk mwen sou chanèl la. Mezanmi, anpil move nouvèl ap tonbe pou peyi Dayiti, kote ka kowona yo ap ogmante chak jou. Selon MSPP ki se Ministè de la Santé Publique et de la Population, nan yon nòt ki te pibliye ayè, yo sispèk genyen 105 ka kowona nan peyi Dayiti. Genyen 15 ka konfime, pa gen desè. Sa vle di, genyen nan moman ke n ap pale la, 15 moun yo konfime ki genyen kowonaviris la andedan peyi Dayiti. Sa vle di, nou ka konstate kòman ke maladi a ap ale avèk fòs nan peyi a. Sa vle di, lè ke yo rankontre 15 moun ki genyen maladi a andedan peyi a, nou menm nou ka gen yon ide de ki kantite dega ki a genyen oubyen de ki kantite dega maladi sa ka fè andedan peyi a. Zòn touche yo, se Lwès ki genyen 9 ka konfime. Se Sidès ki genyen 2 ka konfime. Se Sant ki genyen 2 ka konfime. Se Atibonit ki genyen yon ka konfime. Se Nòdwès ki genyen yon ka konfime, ki vin bay le tou 15 ka konfime de kowonaviris. Mwen konnen nou konprann sa sa vle di. Yon peyi tankou Ayiti, kote ke jiska la dènyè minit, yo potko detekte okenn ka kowonaviris, epi den kou ou tande 15 moun nan peyi a gentan enfekte. Nou konprann sa sa vle di. Men, kounye la tout peyi ap jere moun yo. Tout peyi ap jere pitit yo. Ebyen, Ayisyen, nou se mèt Ayiti. An nou respekte règ ak prensip ijyèn yo. Konsa, n ap rive pwoteje vi nou, n ap rive pwoteje fanmi nou, n ap rive pwoteje moun ki nan antouraj nou, konsa n ap rive pwoteje tout grenn Ayisyen. Mwen te kontan pote videyo sa pou nou, men m ap di w pa bliye abòne avèk paj la, like, epi pataje videyo a pou plis moun ka rive pwoteje tèt yo. Mèsi, a la pwochèn.